Ou panse w konn foutbòl? Nou pral wè sa. Lè ou fin monte sou sit goalhaiti.com/jouer a, gen plizyè jwèt ki disponib pou ou. N ap kòmanse ak kiyè sa. Etap 1, w ap mete non w epi w ap klike sou kòmanse. La, ou mete Toto. Epi imaj yo ap kòmanse monte, w ap kòmanse reponn. Si w jwenn non jwè a, w ap pase nan etap swivan an. Si w pa jwenn li, w ap pèdi. La, premye imaj lan, se Bellegarde, nou mete l bòn repons. Aprè sa, nou gen yon lòt imaj ki monte, nou mete De Gea, li pa bon, nou totalize 60 pwen. Bon, kounya la, nou pral jwe trivia. Men, konbyen kesyon ou ka reponn youn aprè lòt san w pa fè erè? Ann al gade. Lè n fin rantre nan pati trivia a, w ap reponn plizyè kesyon jis ou reponn tou lè 10. Depi w reponn tou lè 10, ou genyen. Si w pa reponn tou lè 10, w ap pèdi. Yo di jwè deyò teren toujou pi fò. Ebyen banm monte teren an pou m wè sa m ka bay. La nou nan penalty challenge. M pa bezwen eksplike w, ou gentan wè. Ou gen pou reyisi 3 gòl. Depi w reyisi 3 gòl, ou reyisi pati a. Ha ha! 5 sou 5. Ah, m twò fò. Men sa k pi bèl la, ou renmen fè pwonostik pa vre? E mondyal la rive. Ebyen, ou kapab fè pwonostik sou tout match yo nan mondyal la gras avèk Gòl Ayiti. Lè w rantre nan pati pwonostik lan, w ap anrejistre non w. Mete yon non, ou chwazi match lan, epi w kòmanse fè pwonostik match lan. La, nou mete Ayiti ap genyen Ekòs 2 gòl a 1. Duckens Nazon l ap make nan 25 èm minit. Dezyèm gòl Ayiti an, se Isidore k ap make l. L ap make l nan 63 zyèm minit. Klike sou ajoute bitè Ekòs. Se McTominay k ap fè gòl Ekòs lan e l ap fè l nan 85 èm minit de je. Epi nou pral wè pwonostik nou an li pral monte pa anba. Epi ou kapab pataje pwonostik yo ansanm ak zanmi w. Bon, kounya la nou nan mondyal la nèt. Èske w konn logo federasyon tout seleksyon ki nan mondyal la? Ann al gade pou n wè. Lè nou fin rantre nan pati trivia mondyal lan, nou pral jwenn plizyè logo. N a gen pou nou chwazi logo ki bon an. Nou gentan jwenn Lalmay, nou jwenn Brezil, nou jwenn Etazini, nou jwenn Bèljik, nou jwenn Ayiti. Kisa w ap tann pou w al teste kapasite w avèk fòs ou?